Telus, anndan vant foumi a pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Teriel. Ouvè kò w. Lè Teriel pale vagabon pè, kè vagabon fè bibi. Mwen di. Yo pran Ti Izo. Misye pran nan gètapan, sa di misye al pantan la, yo plate misye, men selon enfòmasyon m genyen, misye te gen inifòm lapolis sou li. Petèt li fè erè, li mete krèm nan. E non sèlman misye mete inifòm lapolis, lè yo kwaze ak misye nan bren an, Epi gen kèk polisye ki sou men yo, se gen nèg kate a la, nèg yo sou men yo tout bon. E pa blag k ap fèt la. Tande la sosyete. Lè Bon m di w wi, e sa t fè m di lapolis fòk li pwidan, fòk li vijilan, fòk li sou men l. Lè yo kwaze a Ti Izo nan bren an, misye gen inifòm lapolis sou li. Men misye pat vrèman vin nan operasyon kòmsi al kanpe ap goumen a lapolis. Mwen gen enpresyon misye al kontwole sitiyasyon an. Epi misye pa konnen si gon patwouy sa t fè m di w. Lè m di w nèg yo sanwont la, yo pa ti sanwont non. Èske w konnen maten an nèg yo ap fè resèt sou wout Matisan? Kounye a gen moun ki di non TT, eben sa k rive, lapolis pa ap travay, paske nèg yo ap fè resèt. Atansyon! Bandi egal sanwont. Le fè ke bandi egal sanwont, nèg la tante yon chans, si l bon l bon. Paske si, ann imajine ke, si gen yon cha ki pozisyone la, pa egzanp, ann di, tou prè komisarya nan 1 an. Men si yon nèg ap fouye yon nèg, pa egzanp, nan pwent 15 lan, lapolis pap gen kontwòl li. Paske sib la li pa fòseman sou tout wout Matisan. Sib la se vilaj. Sib la se antre sòti nèg gran ravin pou pa ka pote ranfò. Sa di ke se pa paske ou pase maten an epi ou wè nèg yo ap fè resèt, bon ki nèg, 2 3 ti sòlda t vini. Depi nèg la gen zam nan men l, li di resèt, kò sote ou bay lajan. Men se pa menm jan sa te ye dan le tan, yon ekip nèg vin chita bò lari an epi k ap fè resèt. Se pa sa bagay lan ye. Kounye a w ap wè yon nèg vin fè yon ti resèt, li kouri vloup, soti floup, epi rantre flap. Paske yo sanwont. Eben, se nan kad sa a, nèg yo al pran, al monte sou resif. Paske gen kote ke lapolis ye, nèg yo pa konnen, men lapolis la. Epi misye la inifòm lapolis sou li, lè yo kwaze a misye, gon polisye ki sispèk ki di ke men, mesye, m pa kwè, m pa kwè sa e youn nan nou non. Paske m pa kwè n gen nèg atè a la. Misye gentan di nèg yo, misye di son papa. Oh, misye gentan pa, misye gen langaj polisye wi. Misye di son papa. Misye menm ap site non. Misye site non polisye wi. Gon ti, èske n konprann kòman tèren an frajil? Gen yon polisye t nan operasyon an, misye site non l. E e pa vrè non l non, ti non yo konn bay misye, misye site l. M pa konn si l konnen si e li, m pa konnen. Paske m si ke misye gen kagoul. Men l site non polisye a. Non ti non yo konn ba li, li site l. Eske nou wè kòman nèg yo entèlijan? Eske nou wè kòman nèg yo entèlijan? Si polisye a pa sou men l, pou l santi ke nèg sa li pa yon vrè polisye, sitou jan l mete inifòm nan, Pase gon kote yo ap kenbe w kanmenm. Gon kote yo ap kenbe w kanmenm. Jan yo wè inifòm nan sou misye yon ti jan vlakoup vlakap la. Yo di e atansyon wi chèf la. Nèg sa l pa ka fin bon polisye. Epi yo fon tchèk sou misye. A m p ap ba w manti. Kout bal deklannche. Misye gentan lage pye l. Men misye pran yon move bal bò kou. Ebyen pandan m ap pale avè n lasosyete. Ti Izo, Ti Izo, ki se responsab m kwè anba nan 2 B a si m pa twonpe m, misye se yon gwo chèf li ye nan sans ke misye gen res, pa egzanp lè w wè yon seri de nèg al jwe nan vilaj, se misye ki gen responsabilite sa a. Se misye ki gen responsabilite sa a. Ok? Sa vle di ke lè w wè yon seri de, se misye, tout yon pakèt kontak Izo ap jere, se misye ki jere yo. Sòlda, menm pèyman k ap fèt misye. E sa k fè yo rele misye Ti Izo. Se yon gwo chèf misye ye. Eben la sosyete Izo pran kou. Paske ti Izo tonbe. E nèg ki konn pran mete pil vye tenten nan vizaj li a, ta sanble, kòman yo rele misye tèt pa dwat, ta sanble misye blese men li pa grav. Li pa grav. Ta sanble misye blese. Paske m di w nèg yo se sote yo al sote sou yo. Epi yo pran, yo pran nan bwa kale a. Misye blese men gon lòt, youn ki nan mizik a Izo m kwè yo rele Soso, m kwè misye tonbe tou. E genyen Jonas ki tonbe, se sa w wè ki a nan foto a sexy an. Wi, sexy, l'artiste. Pa gen pwoblèm. L'artiste sexy, pa gen pwoblèm. Se yon peyi difisil. Gade yon peyi mesye, pa gen pwoblèm. Se yon peyi difisil. Kounye a, nèg sa, m ap tann tou pa l li menm. Towo sa sou ekran, n ap tann tou pa l. E koute, misye tonbe. Genyen yon depòte dèzetazini. Misye se yon nèg ni li menm ni papa l depòte tou. Misye rele Woodly Charles. Misye tonbe a yon bereta klere nan men l. Misye tonbe. Sa a di soti jounen yè a, gen nèg ki, pa egzanp Ti Izo, misye pran yon bal bò kou l pa mouri tout swit. M kwè se maten an misye rann dènye souf li. Sa di soti yè pou rive maten an gen plizyè nèg ki tonbe, gen omwen 4 ke mwen konfime. Bagay yo anpil. Donk lapolis mete n sou men nou. Towo sa e Ed Laza t sou ekran. Ed Laza. Li gen dwa e nan dènye moman li ye la tou paske nou pa ka fè peyi a sa mesye. Ou konprann nou pa ka fè sa. Kidnapè patante w ap gade sou ekran la. Premye kidnaping ki fèt nan Tigwav se misye t fè l. Paske misye konn al Tigwav. Eske lòt zanmi an te konnen kòman mouche rele nèg yo ap dèyè yo che m pa konn sa l devni kounye a li toujou la ap frape Jerry Leconte. Jerry Leconte konn misye konn al lòt bò a nan aktivite petèt m pa konn si l te konn tout detay sou misye m pa konnen men misye w konnen se animatè pèp la l ye l al bay plezi lòt bò a premye kidnaping ki fèt Tigwav misye enplike ladan l Ed Laza. Kidnapè patante t la, jan wap gade l la. E pa blag map ba nou bagay sesi. Kidnapè. Kidnapè patante. Donk li nan vilaj, misye gen kay li anba l menm etc. Donk sòlda, aktyèlman la li nan goumen. E lari a bagay, misye nan goumen menm jan tout lòt nèg yo. Li nan goumen pase si patri a an danje fò l jere tèt li. Ebyen la popo, nap tann, paske jan n te di li, E menm si 50 mil nèg tonbe, gon sèl bagay n ap tann. E si w wè Ti Izo ka tonbe, gen espwa toujou. N ap tann.